Natiralizasyon brezilyèn, nou kapab di tout etranje k ap viv Brezil, yo ta renmen posede yon paspò brezilyen. Avèk paspò brezilyen an, gen anpil gwo peyi ke ou kapab ale vizite san ke ou pa bezwen viza. Gen plizyè tip de natiralizasyon, gen natiralizasyon òdinè, gen natiralizasyon ekstraòdinè, gen natiralizasyon pwovizwa e gen natiralizasyon definitif. Ebyen nan videyo jodi an nou pral ba w tout detay an se ki a trè avèk demand natiralizasyon brezilyèn nan. Bonjou, bonswa kòman nou ye? Se toujou avèk yon vif plezi pou nou kontinye pataje nouvèl videyo avèk ou sou chanèl lan. Nou santi nou kontan jodi an pou ke nou kapab pote videyo sa a pou ou, spesyalman nou trè kontan paske chanèl la rive avèk plis ke 6000 abòne. Nou remèsye w anpil, nou pa gen mo ke nou kap anplwaye pou nou di w mèsi, le fè ke ou toujou la, ou toujou kite yon like pou nou, ou toujou kite yon kòmantè pou nou, ou vrèman fè kè nou kontan. San ou menm, chanèl la pa tap rive avèk 6000 abòne. Nap rantre nan kontni videyo pou jodi an, men byen avan nap mande w yon gwo sèvis ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la koulye a e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl lan. Genyen 4 tip de natiralizasyon. Premye a se natiralizasyon òdinè. Natiralizasyon òdinè lan, yon fwa ke ou genyen plis ke 4 ane depi ke w ap viv Brezil, ou pa komèt zak malonèt, ou se yon sitwayen ki, nou kapab di ou non pwòp, ou pa gen okenn kondanasyon nan lapolis, ebyen, ou kapab fè demand natiralizasyon brezilyèn nan. Gen anpil dokiman ke yo mande, spesyalman dokiman ke yo mande Ayiti lan, ki se kazye jidisyè lan, se li menm ki tout tèt chaje a. Apre sa, lòt dokiman ankò, prensipal ke yo mande, se dokiman ki pwouve ke ou pale pòtigè a. Paske pou fè demand, e demand natiralizasyon brezilyèn nan, fòk ou pwouve ke ou pale pòtigè. Yn fwa ke ou fin gen papye kazye jidisyè lan, lè w voye fè l Ayiti, fòk ou fè yo legalize l pou ou. Depi ou fin genyen l, epi ou genyen papye ki pwouve ke ou pale pòtigè lan. Papye ki pwouve ou pale pòtigè lan, se si tout fwa ou fini etid ou klasik ou Brezil, oubyen etid, ou kapab jwenn papye sa. Vle di papye sa, depi ou fini etid ou Brezil, etid klasik ou, oubyen si ou fè inivèsite tou, papye sa kapab pwouve ke ou pale pòtigè. Si tout fwa ou pa gen papye sa, ou pa tèmine etid klasik ou Brezil, ou pa fè inivèsite Brezil, ebyen ou kapab fè yon kou online nan yon lekòl ki rekonèt, k ap ba w yon dokiman ki pwouve ke ou pale pòtigè. Apre sa, lòt dokiman ki ap mande w, anpil dokiman ki se certidões antecedentes criminais, tout sa yo Brezil gen anpil, men sa yo, yo trè fasil, se sou entènèt la menm w ap fè sa. Genyen ladan yo ki prezansyèl, ou kapab ale kote yo fè l la menm, pou ke yo kab fè l pou ou, e menm jou a yo ba ou l. Se jan de dokiman sa yo, apre sa y ap mande w papye kouran. Y ap mande w 5 papye kouran, yonn pou chak ane, 5 papye kouran, e si papye kouran an pa sou non w, moun ki ba w papye kouran an dwe ba w yon deklarasyon pou fè konnen ke w ap viv nan adrès sa a. Jan de dokiman sa yo, yo mande w lòt ti dokiman tou, men jan ke nou deja di w la, sa ki dokiman prensipal la, se dokiman ki pwouve ke w pale pòtigè lan, e dokiman Ayiti a ki se kazye jidisyè lan. E si tout fwa ou marye avèk yon Brezilyen oubyen yon Brezilyèn, ou di mwens ou gen pitit ou ki fèt nan peyi an, ou pa bezwen tann ou genyen 4 ane pou ke ou kapab fè demand natiralizasyon an. Avèk pitit ke ou fè Brezil la, oubyen avèk Brezilyen ke ou marye a, oubyen avèk Brezilyèn ke ou marye a, ebyen, ou ka fè demand natiralizasyon brezilyèn nan san ke ou poko genyen 4 ane nan peyi a. Dezyèm tip de natiralizasyon ki gen, se natiralizasyon ekstraòdinè. Natiralizasyon ekstraòdinè lan, se lòske ou genyen 15 ane w ap viv nan peyi Brezil. Une fwa ke ou gen 15 ane depi ke w ap viv nan peyi Brezil, ou kapab fè demand natiralizasyon ekstraòdinè lan. Gen de dokiman ke yo te mande w nan natiralizasyon òdinè lan, yo p ap mande w li nan demann ki se natiralizasyon ekstraòdinè la. Yo p ap mande w li. Une fwa ke ou gen 15 an, ebyen, w ap fè demann natiralizasyon ekstraòdinè. Apre sa, gen natiralizasyon sa nou rele pwovizwa a. Sa deja eksplike tèt li, se yon bagay pwovizwa ke ou fè. Se lòske ou gen yon timoun, li potko gen 8 an, ebyen, avan ke l antre Brezil, swa l te antre Brezil la, li te gen 7 an oubyen 6 an, ebyen, ou kapab fè demann natiralizasyon pou timoun sa. Timoun sa li menm, gen dokiman ke yo p ap mande l, tèlke sa nou rele kazye jidisyè lan. Poukisa? Paske timoun nan poko gen 18 an. Timoun nan poko gen 18 an, yo p ap mande l kazye jidisyè lan. Sa se yon gwo avantaj lòske timoun nan poko gen 18 an, ou fè demann natiralizasyon pwovizwa lan pou li. Sa ki ap mande timoun sa? Y ap mande timoun nan se dokiman l ki se rezidans li, papye kouran, y ap mande l papye lekòl la, kote timoun nan lekòl la. Relevé de notes li. Y ap mande timoun nan jan de dokiman sa yo. Apre sa, y ap mande paspò timoun nan, y ap mande tou dokiman paran timoun nan. Swa dokiman manman oubyen dokiman papa. Y ap mande paspò papa oubyen paspò manman an, e avèk rezidans papa oubyen rezidans manman. Paske timoun nan poko gen 18 an, se sou, y ap bezwen dokiman papa oubyen manman timoun nan. E sa ke yo rele demann de natiralizasyon definitif la, se li menm ki katriyèm nan. Demann natiralizasyon definitif lan, se lòske timoun nan fin fè demann natiralizasyon pwovizwa, pa bliye se pwovizwa ke l ye, pwovizwa a, ebyen, yn fwa ke timoun nan li menm li gen 18 an, fòk l al fè sa yo rele definitif lan. Fòk l al fè demann natiralizasyon definitif lan. Paske sa l te fè a se pwovizwa ke l te potko gen 18 an. Se sa k fè nou kapab di w, si timoun nan gen 16 an, li gen 17 an, li pa vo lapèn pou fè demann natiralizasyon pwovizwa pou li. Tann timoun nan genyen 18 an pou ke w kapab fè demann natiralizasyon òdinè lan pou timoun nan. Paske li pa vo lapèn, paske ou pral refè l. Men si toutfwa timoun nan gen 8 an, 9 an, 10 an, li vo lapèn, ou kapab fè demann natiralizasyon pwovizwa la pou timoun nan. E yon fwa ke timoun nan genyen 18 an, ou pral fè demann natiralizasyon definitif lan pou timoun nan. Lòske ou voye dosye ale, ou fin voye dosye ale, a lenstan y ap voye yon mesaj otomatik ba ou. Sa se yon mesaj ki otomatik sou email ou, email ke ou te mete nan dosye a, ebyen y ap di w yo resevwa dosye a. Yo resevwa dosye a, e apre kèlke jou, si toutfwa tout dokiman ke yo voye yo, yo ok, ebyen se konsa y ap fè swivi avèk demann lan. Men yo ka pran omwen 6 avèk yon ane pou ke yo kapab mete fen avèk dosye a, ki vle di pou ke dosye a yo menm yo kapab pibliye l, swa ke li deferido oubyen li indeferido, lòske li gen 6 a 9 mwa. Konsa tou yo ka pa tann tan sa yo. Mwen menm, pandan ane sa a, gen anpil demann ke mwen voye. Anpil demann ke m fè pou kliyan m, avèk anpil etonman, mwen wè gen yon demann ke m fè, moun nan pa menm gen 2 mwa depi ke m te fè demann la pou li, non moun nan gentan pibliye, e moun nan li deja fè RG l nòmalman, sèlman paspò l poko fè. Li pa tann 2 mwa menm, alòske gen moun ki pran plis ke 1 an avan ke dosye a li menm li yo pibliye l. Ki rezon ki kapab fè yo indeferido dosye w la? Lòske w voye dosye a ale, medam e mesye, fòk ou toujou atantif sou email ou e asire w byen ke email ke w mete an, email sa a, li an fonksyon. Paske se sou email y ap kominike avèk ou. Menm si nan dosye a, yo mande w pou w mete nimewo telefòn, men yo p ap rantre an kontak avèk ou sou telefòn, se pa email. Si toutfwa yo di w pou voye yon dokiman ale, ou pa voye l ale, yo ba w anviwon 30 jou. Pa egzanp, si gen yon dokiman ke ou te bliye ou pa t voye ale, oubyen sa w te mete a se pa li, yo ba w anviwon 30 jou pou voye dokiman ale. Ebyen, si 30 jou a li pase, ou pa mete dokiman nan sistèm nan, sa a se yonn nan rezon ki ka koz yo indeferi dosye w la. E si toutfwa yo wè tou ou poko gen 4 an depi w ap viv nan peyi a, oubyen ou poko gen 15 an depi w ap viv nan peyi a, si te demann natiralizasyon ekstraòdinè w lan fè, ebyen sa se youn nan rezon ki ka koz yo indeferi dosye w lan. Gen moun ke m ap gade m wè yo indeferi dosye l la poukisa? Li pa fè kopi tout paj paspò a. Paske yo rekòmande w si w gen 2 paspò, 3 paspò, fòk ou fè kopi tout paj paspò a. Fò w eskane tout paj la voye ale nan sistèm nan. Ok, fòk ou fè tout. E si yo mande w papye kouran, 4 papye kouran oubyen 5 papye kouran, nòmalman, dans un premier temps, yo konn mande 4 papye kouran, men koulye a se 5 papye kouran yo mande. Lè yo mande 5 papye kouran, mezanmi, pa papye kouran, se pa pou 5 ane non. Pa egzanp, yo mande w papye kouran pou mwa janvye, yonn pou mwa janvye, yonn pou mwa fevriye, yonn pou mwa mas, avril, eksetera. Se konsa ke yo mande l. Gen moun ki panse lè yo mande w 5 papye kouran, se 5, se chak 5 ane w ap bay tout papye kouran, tout papye kouran 5 ane sa yo. Non. Se yonn pou chak mwa. Dizon yonn pou chak ane, eskize m, yonn pou chak ane ke yo mande. Se sa k fè, lè w ap voye dosye a ale, ebyen, si w pa ka fè dosye a, si w pa ka monte dosye a, chache yon moun ki gen anpil eksperyans nan domèn nan, pou ke l kapab voye dosye a ale pou ou. Paske yon ti senp bagay konsa, ebyen, ke ou ta dwe mete ou pa mete kèk dokiman, yo ka indeferi dosye a. Byen ke y ap voye notifikasyon pou ou, y ap di w men ki dokiman ki manke pou ke ou kapab mete l nan sistèm nan, ebyen, si w pa fè l, sa ka koz yo indeferi dosye w la. E lè yo fin deferi dosye a, ebyen, apre yon tan, ou kapab rebalanse dosye ankò, ou kapab revoye dosye a ale ankò. Mwen menm, nan ane sa a, gen anpil moun ke nou ede. Nou ede anpil moun, e moun sa yo jwenn rezilta, moun sa yo deja fè RG yo. Men ou menm ki ta bezwen gen yon paspò brezilyen, yn fwa ke ou genyen plis ke 4 ane w ap viv nan peyi an, ebyen rantre an kontak avèk nou, paske nou, nou se yon espesyalis nan domèn nan. Dakò? Nou deja ede anpil moun e nou pa touche anpil kòb. Gen avoka nou konnen ki pran 5000 reais, gen avoka ki pran 3000 reais, 4000 reais. Nou menm nou pa pran menm mwatye kòb nan sa avoka touche yo. Nou pa pran tout kòb sa. Paske nou la pou ke nou kapab sèvi w, pou ke nou kapab ede w. E nou kòmanse dosye a pou ou de A jiska Z. Yn fwa ke non w fin sòti, nou gen pou nou pran randevou pou nou fè RG pou ou, pou nou pran randevou pou al fè paspò, pou fè tout bagay. E lòske w se yon sitwayen brezilyen, medam e mesye, gen anpil avantaj ke w jwenn. Avantaj ke w jwenn, premyèman, ou ka vwayaje nan tout peyi Ewop lan, san ke w pa bezwen viza. Ou prale an Frans, ou prale Almay, ou prale Itali, ou prale Pòtigal, ou prale anpil peyi an, dizon anpil peyi an Ewop la san ke w pa bezwen viza. Ou prale Chili, ou prale Sendomeng san ke ou pa bezwen viza. E avantaj ke ou jwenn lòske ou gen yon paspò brezilyen, ou kapab vote. Ou kapab vote nan peyi a e ou kapab patisipe nan konkou leta pou ke ou kapab jwenn yon bon djòb nan bwat leta, pou travay nan bwat leta. Gen anpil lòt avantaj ke ou kapab jwenn nan lòske ou vin yon sitwayen brezilyen. Sa pa vle di ke lòske ou sitwayen brezilyen ou pa ayisyen. Ou toujou ayisyen. Paske nan paspò a y ap toujou mete orijin ou, ki bò w fèt. Nan RG lan tou, y ap toujou mete peyi kote w fèt la. Ayiti ap toujou nan RG a, nan paspò a, paske se Ayiti ke w fèt. Senpleman, y ap mete nasyonalite w se brezilyen. Se brezilyen. Nou pale pou videyo a long, paske nou gentan rive nan 14 minit. Ebyen, rantre an kontak avèk nou, pa ezite fè sa. Rantre an kontak avèk nou pou ke ou kapab fè demand natiralizasyon brezilyèn ou an. Nou la pou ke nou kapab sèvi w avèk anpil koutwazi. Ebyen, si w potko abòne a chanèl la, abòne pou ke ou kapab jwenn ebyen, tout jan de kontni ke nou mete sou chanèl lan, e pataje videyo sa avèk yon zanmi w, pou ke l kapab benefisye de enfòmasyon, ebyen, ke nou pase pou ou nan videyo sa. Mèsi paske w rete gade videyo a jiska lafen. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Wilner Cerilus.